Donk, daprè tout eksplikasyon ou sot ba nou la, Pastè Nènè, yon lòt fwa ankò n ap salye tout oditè yo k ap tande oubyen ki pral gade live sa a, k ap gade l kounye a epi ki pral gade l aprè tou nan pwodiksyon Amen, Amen Production. Donk, daprè tout enplikasyon ke w bay la a, sètadi ou menm e legliz la, nou pa gen anyen a wè avèk sa ki sot pase an. Sètadi, de tout lè fason, legliz lan, li se yon abri, e kèlkeswa gwoup misyonè ki soti, kèlkeswa kote yo soti a, li mèt se pa sou tèritwa nasyonal la, depi yo vini pou sèvis Bondye, yo t ap toujou jwenn legliz lan depi yo mande l. E wi, e zanmi m, e mèsi pou kesyon ke ou poze nou an. Donk, e m ap tou di moun yo legliz lekòl, e legliz lekòl, e se yon abri, se yon mwayen de refij. E sitou avèk moun ki gen pwoblèm. E gen moun ki konn mande nou, e ki konn pase moman de priyè legliz la. E si ta va gen kèk katastwòf natirèl, ou pa ka fèmen pòt legliz la, ou pa ka fèmen pòt lekòl la. Wè l? Donk, moun yo, yo te, se pa balèn yo te vin limen, an kèlke sòt, e se yon bagay yo pretandi ke, e yo te, bon, mwen m p ap di pretandi, paske yo te bezwen yon kote pou yo te priye. E sa ki enpòtan an, se ke mwen menm, si se te mwen menm ki te resevwa moun yo, m t ap gen plis, e paske se lòd ke youn nan dirijan yo te bay avèk dam misyonè legliz la pou te ouvri pòt bay, 1 se pa misyonè yo non, ouvri pòt bay matant pitit la ki se, ki rete dèyè do legliz la kòm vwazinaj legliz la pou n ta di. Sa vle di ke si n ta gen yon misyonè vin kote nou, si n ta bezwen bagay pou n ta met misyonè a kouche, pou n ta di si n ta bezwen dra, nou ta bezwen yon kivèt, nou ta bezwen yon chodyè pou n ta fè manje pou moun yo, nou ka antre nan kenpòt vwazinaj, nou di nou bezwen yon chodyè, nou bezwen kèk dwoum pou n mete dlo, pou n kapab, si n ap òganize kan, vwazinaj se fanmi. Donk, dam nan, nou konnen li se moun legliz, an palan de Danica, matant pitit la, li pa ta ka mande nou legliz la pou yo ta pase sware a nan yon joune de, nan yon sware de jeni, oubyen yon seyans de priyè, pou nou pa ta fè l. Epi tou, se ta dwa legliz la tou nan konba moun yo ta va ye a, pou legliz la ta pote priyè pa yon moun pa t bezwen te legliz CTT ini, moun nan pa t bezwen, men il sifi ke se lapriyè, tout moun te ka pote konkou priyè pa yo. Se vre ke mwen menm lè bagay la pase a m pa t gen chans pou m te rive, pou m te gentan al wè moun yo, Men, nan sa moun yo vin enplike fè konnen ke se legliz CTT ini, se mwen menm Wesner Joseph ki otè de tout bagay sa yo, m vle di moun yo non. Nou pa otè anyen e legliz la pa otè anyen. Se kòmsi moun yo se pa demen yo te vin demen. Sètadi se yon jès de koutwazi. Se yon jès de koutwazi. E m pral montre w zanmi m, si legliz la pa t ouvri pòt li, e nan moman an, sikonstans la pou yo te bay moun yo pou yo te priye, pitit la ta mouri swa deyò oubyen nan vwazinay, tout moun ta pral di konsa ke yo te mande pastè Nènè legliz la pou yo te antre priye ak pitit la, yo pa t bay legliz la, se sa k fè pitit la mouri, tounen mouri ankò. Alò, paske tout moun te di li te vivan, men mwa je se pa. E tout moun ta pral di ke si pastè a te bay, yo ta pral di si se te yon bòkò yo te mande, yo te mande peristil la, bòkò a t ap bay peristil la. Pou yo mande pastè a yon legliz pou yo al priye a yon timoun, pastè a pa t bay li, pastè a mechan. Lè sa yo ta pral di se pastè a ki tchwe pitit la. Kounye a, e sa rive, sa rive, yo te ka antre nan yon pòt lopital a pitit la tou, pitit la mouri. E, m p ap di mouri non. Yo te ka rive nan yon pòt lopital avèk ti pitit la, bon m pa ta di ti mò a, paske m pa vle ekspresyon sa a, ni ti pitit la ni ti mò a, oubyen yo ta rive nan yon legliz, oubyen nan yon lekòl, e nan yon lopital, sa te rive, yo ta va di, a, ti pitit yo te resisite tèl kote a, men yo rive nan tèl sant de sante avèk li, yo te al pran swen, monchè ti pitit la tou rann dènye souf li, li vin mouri ankò. Se sa yo t ap di. Ebyen, se yon bagay ki senp, legliz la, li pa t nan wotè de rezirèksyon an. Legliz la pa t resevwa moun yo k t ap vin fè misyon. Se sèlman yo te mande pou yo te pase yon moman de priyè. Ebyen, si timoun nan, si mirak la pa mache ankò, oubyen gen yon fil nan kontak la ki dekole, kontak la pa fèt, batay la pèdi, m pa kwè se legliz la ki pou al responsab sa k pase a, kòman fè se non Wesner k ap site wi, pastè Nènè, sesi lòt bò, legliz CTT ini, sesi lòt bò, sa fè kounye a vin gen yon anje, e avèk jodi a fòk moun yo trè pridan, paske m vle di w moun yo legliz se yon bagay ki pwòp, se pa tout salte pou y ap lonmen non legliz ladan l. Si se te kay yon bòkò, yo te antre a pitit la, yo te pral di bòkò ap manje l. Jodi a poukisa legliz plase pou l ede moun, pou l sove moun, epi jodi a pou se mwen menm pastè Wesner, legliz CTT ini ki koupab, e ki tout chaj la, se kòmsi nou pat nan bèchon jwaye a, kounye a yo vin mete nou nan mourir est beau a. T'en fais pas, e se sa mwen menm te ka di avèk moun yo. Ok, avan nou konkli, avan nou konkli, si nan moman nap pale a la, lajistis li an koutwaz oubyen se makwaz, jan yo di a, paske daprè yon dènye enfòmasyon ki m wè sou rezo sosyo yo, pa yon jounalis ke m fè anpil kredi, e ta sanble misyonè yo, yo Senmak e yap gen pou yo pase odisyon jodi an pa jij enstriksyon an. Donk, se yo 3, m kwè gen yon sèten de frè Jorèl Louis ladan l, m pa sonje lòt non 2 medam yo. Si kounye a lajistis ta rele w pou vin pote eksplikasyon, èske Wisnel ap disponib? Monchè, a tout franchiz, yo mèt ta rele m kounye a. E lè yo rele mwen, e ou konn kisa ki fè m fyè nan dosye a? Se paske moun yo, yo la, paran timoun yo, yo la. Se pou jij la ta fin tande, jij denstriksyon an, ta fin tande moun yo e de fason, de fason endividyèl, epi mwen menm sa m pral di a pou wè èske l pa koenside, èske legliz CTT ini koupab oubyen èske Wesner koupab oubyen èske moun ki bay e fevè ouvri legliz la èske l koupab? Antouka e Amen Production remèsye w e ou menm tou si w genyen yon dènye mesaj ou ta fè pase avèk piblik la kisa l t ap ye? Monchè c'est à moi de vous remercier pour le bon travail déjà effectué dans le monde évangélique e mesaj pa m kisa l ye? Mesaj pa m kisa l ye? E mwen p ap e di yon bagay pou m ta pote peche. Ni kontre moun k ap di yo, ni kontre moun ki te vini dè Gonayiv pou te vin fè dram sa a ki pase a. Mwen pa ka estime ke yo pa yon bon kretyen ou yon move kretyen. Sèl bagay mwen menm mwen te di ke m konnen mwen di l avèk kèlke zanmi, m di si se Bondye ki e bay otorizasyon, Pitit la leve, li pa ka mouri ankò. Se mwen menm se sèl kesyon sa a, sèl repons sa a oubyen sèl opine ke m te opine sou dosye sa a, si se Bondye ki bay e lòd pou pitit la leve, li pa ka mouri. Menm lè ke malfetè te mache a zam whatever sa l te ye a pa ka touye timoun ankò. Donk se pou m di w ke e il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. E nan Women chapitre 10, e si ou gade tout tèks la, e w ap wè depi okòmansman frè Pòl l ap deklare moun ki kwè nan Jezikri, men ki avantaj. E, sur et certain, menm lè kò a te tonbe an pouriti, depi se Kris ki pale, Rappelez-vous mes frères et sœurs, E ou menm k ap tande mwen, ki gwo eksplwa Bondye te fè avèk Ezekyèl? Ale e pran Bib ou, ale gade tèks la, je crois nan Ezekyèl chapitre 36 ou 37. E si m ta twonpe m de 2 chapit sa yo, 36 ou 37. E Bondye te di Ezekyèl, èske moun sa yo ki mouri lontan ka vivan ankò? Ezekyèl te reponn yon sèl mo, Senyè, sèl Mèt la, se ou ki konnen. Si Bondye ta rele m jodi a, paske mwen se doulos li, m se esklav li, si l ta rele m kounye a pou l di, Wesner, rive nan simetyè Lyankou, entèl te antere, rive, preche lapawòl, epi leve l. E Jezikri di, an pèsòn, amèn, li di ke moun ki kwè nan li, Y ap rive fè plis mirak. Si Jezikri te rive devan tonbo Laza, yon pleyad de moun t ap swiv Jezikri e l te di, e Mat, Mari, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Donk, e mwen kwè nan Jezikri, m ka leve moun mouri. Li pa enposib, se sa ke m te di. 3 jou mòg, yon jou nan kavo, sa pa t anyen. Donk, sa ka rive. Jezi ka fè l. Bondye pa m nan ka fè l. Men, m vle pou m di w ke, e, pa twonpe tèt ou. Gen moun ki di ke li pa pral legliz ankò, li te konvèti, li pa konvèti ankò. E gen moun ki menm pretan di ke legliz kot pastè Wesner ap desèvi a, yo pa gen dwa vin mache ladan l ankò. Se pou montre w ke detounen w frè m, sè m. E legliz la, e si se Bondye ki te ba nou lòd pou nou te fè, e youn nan bagay nou t ap fè avan nou fini, si Bondye te ban m yon mesaj konsa, premye bagay m t ap fè, m t ap retounen ankò kote Bondye nan yon tètatèt, m di Bondye, sa li danjere sa w voye m fè a. Paske gen dout, m t ap di, Senyè, si m ale nan kav la, pitit la pa leve, kisa k pral rive de retou? Aprè, lè m fin fè tètatèt mwen ak Bondye, menm lè tout moun pa ta vle ale, mwen menm m prale paske c'est moi qui a reçu le message. Mwen menm m ta prale. Kit m te mouri, kit m te viv, m ta prale. Men, CTT Ini pa t nan rezireksyon, CTT Ini pa t resevwa mesaj de la part de Dieu, de la part des missionnaires venant de Gonaïves. Se sèlman yo te ba yo matant la, paske moun Gonayiv yo, yo pa t konnen asanble a, yo pa t konn lokal la, yo pa t konn zòn nan. Se vi avèk matant la ki se moun zòn nan, dèyè do legliz la, epi li santi si l rete lakay li a, sa ka cho pou li. E nan pèsekisyon yo t ap andire depi jan yo di anwo a, yo te oblije vini mande legliz la pou yon refij, pou yon anbasad. Donk sa rive konsa. Silvouplè, frè m, sè m yo, e zanmi ki genyen de bon sans, retire non legliz la, retire non Wesner Joseph nan zafè dosye sa. A bon entendeur, salut. Mèsi Wesner.